Wi, se mwen menm, wi. Ou te jwenn pòt la? Wi, m jwenn pòt la. Kòman w ye la? Nou byen, wi. Sa fè demen. Nou la. Chante sa, ke m renmen l, wi. Ah wi, m renmen l tou, wi. M renmen l tou. Anpil bèl verite ladan l. Lè m di w sa, sa fè demen. Ou te jwenn pòt la ouvè anba, m pa sone. Jan m te ye a la, konsa m sot antre la. Ou genlè pi pre pase m. Non, lè w rele m nan, lè w rele m nan, m te nan lari, m te rantre, epi kon di m w ap vin la, m tou pa. M tou pa retire rad sou mwen ankò, sè mwen. Ok, sa w fè? Dezole wi pou talè a, pou tout bri sa ou te tande a, sè mwen. Se pa grav, se pa grav. Nou, nou, se pa grav. Nou tout, nou abitye konsa. Fè bri konsa, sè m, pale anpil. Kisa? Bagay sa yo, wi. Bon, poutèt kisa menm? Tande, konnya la menm, sè m. Menm yon ti manje m achte deyò pou nèg sa pa ale tou, wi. Kòman sa? Paske lotrejou m t achte yon ti, lè w tande m pa santi m ka fè manje. M pase achte ti manje bagay sa yo. Li menm li pa vle bagay konsa. Li pa vle mande yo chodyè yo ki la, èske se dekorasyon chodyè yo ye bagay. Men Fòtadi chak jou pou m ta fè manje sè m. Men sa arive, sa arive paske pa tout lè ou santi kouraj ou pou monte sou fou an. Dèfwa fò w fè tèt ou plezi tou pitit pou al chita nan restoran oubyen ou kòmande yon bagay pou manje. Pa pale bay sa pou nèg sa. Pa pale bay sa pou nèg sa. Men non, pa gen esklavaj ankò. Restoran. Pa gen esklavaj ankò. Pi nou nan peyi etranje, sa pa vle di pou tout lasent jounen pou n ap monte fou la. Fò nou bay pye nou, men nou yon brek. Antouka, antouka kòmè m vin la e pou n al enjoy nou lave zye nou nan magazen. Mezanmi, magazen. Wi, magazine pou n al magazine. Ou konnen kisa l di m jodi a ankò? On ti kòb konjwen. Nou t ap mete de kote ba, ou konnen kèk ti bidjè bay pou ekonomi, paske nou te gen pwojè bay sa yo. Talè a, li di m konsa, o wi, m wè w depanse twòp, m wè w sesi twòp, m wè w kwèt makwèt. M pa konnen se yon okazyon l ap chache. Misye fè m konnen ke li pral koupe kont konjwen an, kòb la li pral retire l mete l sou yon lòt kont. Epi sa k pi mal la ankò, mwen menm m p ap gen aksè sou kont lan. Sa vle di kòb sa se sèl misye k ap jere kòb sa, mwen menm m p ap gen aksè a. Non cheri. Yon kont konjwen, sa vle di. Li pral retire l, li di o m depanse twòp bagay, o m depanse twòp bagay. Wè cheri, wè, li retire l pou 1, Mwen menm, li chache wout li pou 2. Sa vle di kont sa ou pa gen lajan sou li tou. Non cheri. Daprè mwen kont konjwen sa vle di lajan pa w se lajan pa m, lajan pa m se lajan pa w. Li di l pap konsa ankò. Li di l pral mete l nan yon kont se jis li menm k ap gen aksè sou li, mwen menm m pap gen aksè sou li. Met tèt ou sou zepòl ou pou jere bagay sa. Wè mwen menm sa se opinyon pa m m ap di w. On kont konjwen, pe enpòt desizyon gen pou pran an, se pou nou toulède an akò avè l. Li pa ka jis deside pou l al fèmen. Mwen menm, m pa dakò pou l fè lòt kont. Mwen menm, m pa dakò kòmsi pou l fè yon lòt kont sou kote. Lè l fin fè lòt kont sou kote a, kiyès k ap pral gen kontwòl kòb sa? Se sèl misye k pral gen kontwòl kòb la. Mwen menm, m p ap gen kontwòl kòb la. E sa m pa konprann nan. Non, li pa nòmal. M p ap gen kontwòl kòb la, non. Se yon fason l ap chache gen kontwòl ou, epi ou menm lè w bezwen regle aktivite fi w pou pa kapab. Non, sa, li pa fè sans. Depi w tande mwen antre m achte yon bagay la sèm e pwoblèm, pwoblèm. Men e fouye, w ap toujou renmen fè ti bèbèl a tèt ou, a kay la, tou sa. Enben nou tout k ap pase nan menm bagay la wi. Men mwen menm, m ouvè je m. Bondye pa ban m boul je sa pou granmesi non. Kòmè pa m. M ouvè je m cheri. Pase mwen m pa pran sa. M pa pran sa cheri. Genlè je m twò piti sèm. Genlè je m twò piti. Men non, men non, y a pas de question. Se tèt ou pou met sou zepòl ou, ou travay, ou redi di pou fè lajan w, donk la ou konnen kijan pou save lajan w cheri. Jodi a l ap fè m di, oh, m ap fè 2 djòb wi, o salè minimòm, w ap plede depanse konsa. M fè misye konnen, m di misye, pou dat ou nan peyi a, ou pa wont pou di men salè minimòm w ap travay, kisa w t ap regle nan peyi a? Mezanmi! Ou pa konprann? M di mwen menm m ap travay tou. W ap vin pale de w de salè minimòm. M di mwen menm m ap travay tou. Menm si w ta fè 2 djòb bagay, m di w fè travay, ou reponn avèk bezwen. Ou te bezwen madanm, ou jwenn madanm, fò w dakò pou depanse. Pou depanse, egzakteman. Ou pa ka vin ban m pwoblèm kounye a. Kounye a, jan m ye la mezanmi, sa m manke, hein? Se sa, byen sexy, byen anfòm. Antouka. Yè m achte ti manto sa, wi. Li byen fò byen. E pa te pale l te pale, non. Sa vle di w pa gen dwa abiye. O, valè manto w gen la. Si m byen konprann ou pa gen dwa abiye. Valè sesi, valè sesa. E pa kòmsi m pa gen dwa pa abiye. L pa renmen lè m ap achte anpil, m tande. A vle di si m jwenn yon bagay menm lè l nan espesyal pou m pa achte. Men menm jan chak sezon, sezon rive, on sezon kòmanse, li fini, e menm jan tou pou chanje gadwòb lan tou. M pa kache di w, on lè w ap fini disparèt kon kout eklè epi pa kritike m. Non, non, e pa kritike m ap kritike w, paske w pa ka rete pou ap pran bal ou ofon, pou demen si Dye ve m vin la m tande w bip ou tonbe w mouri la. Men non, vi an se 2 jou a viv li ye cheri, fò viv. Lè l pran gad, fèmen bouch ou. Si se sòti ou ka sòti, sòti. Si se rele ou ka rele m pou nou al chill menm jan nou pral fè l la talè la, ann pran lari a epi bliye tout sa k te repete. Li vini. E pa de ti taksi k pa dèyè a non. Hey! Sa w prale fè pitit? Demen si te gon sinema, gon fim ki ap fèk sòti. Nou prale cheri. Antouka m pa konn kijan w ap jere sa. Men fò n al gade fim nan. Ale a se youn, jere a se de. Mezanmi, nèg sa pral eksploze. Fò n òganize nou pou n planifye kijan n ap fè sa. Paske mwen menm m gentan di misye pa m nan, kijan m ap òganize m, m di l sa avan m prale. Sa pou l di, bon l p ap mennen m. Li p ap mennen m cheri, li pa ka di m pa ale, w a konprann. Antouka, fò m chache mwayen pou m ale cheri, m pa ka pèdi fim sa. Men wi, fò n enjoy. Enben jisteman se sa m pral fè la, nou, ou pral ede m chwazi kisa m ap mete. Enben mwen menm m pral anvi achte tou, e pwoblèm nan sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men wi, m pa gen pwoblèm. M konnen, lajan pa w se lajan pa m, lajan pa m se lajan pa m kòmè. Nou pa ka. L ap di w konsa, oh, pa fè zanmi, pa sesi, pa sela. Vi a moun konn pa bezwen zanmi. Exactement. Gon kote l bon, li gen rezon d'une part, li pa gen rezon nan yon sans paske vrèman vre. Antouka. Medam laplipa nan medam yo e gouyay yo ye, ou konprann. Antouka, m gen pou m al kot manman wi cheri, paske manman toujou ap di, oh, ou toujou ap pale mal de nèg sa bagay, ou se yon bon nèg li ye bagay. M gen m al esplike manman bagay yo. Non, fò w di sa. Dekwa gen yon lè si manman ta tande kòmsi bagay la met divizyon pou l pa panse se mwen menm ki pa bon. Ou konn granmoun sa yo, e pou nèg la l pral pran. Wi, se vre, se vre, E pou nèg la l pral pran. Sitou yo bay moun Montréal chay pote. Wi, bay moun Montréal chay pote, sèm. O, medam yo pa vle tande. Antouka, mwen menm, chay pa m nan, m ap pote l avèk fòs e kouraj. Paske mwen menm, m pa nan esklavaj. M pa vin nan esklavaj la, fò m viv vi m. M pa regrèt m te gen w kòm zanmi, sèm. Oh, men non, cheri, mwen menm tou, w a ede m kale je m, w a ede m. Mwen menm tou, cheri, paske lè w wè bagay la twòp pou mwen, m rele w, ou ede m pote l. Sa w konnen pase la, nou pral nan magazen an, la menm lè l rele m, m oblije antre yon kote jis pou l pa konnen si m nan la. Men wi, men wi. N ap kache, n ap mete yon mouchwa nan telefòn nan pou m pale, ou pa konprann. Ou gen teknik. Ebyen n ap ale. Men wi, men wi, kòmè. Antouka, bon m al degaje mwen m met manto m sou. Ou menm ou deja twò, ou pa bezwen met anyen, li pa tèlman fè frèt deyò. Ah, ok, ok. Li vrèman bèl. Yè m achte l cheri. Alò byen sexy konsa pitit. Oh, antouka kòmè, bon m di w cheri, m enskri nan gym nan la. Li byen fò byen. M enskri nan gym nan. Si w bezwen genyen wi. M a tou pase, m a tou pase. Pa gen pwoblèm. Oh, li byen fò byen. Anplis, byen klasik la, byen chik. Ou enskri nan gym nan? Wi cheri. M pa ka ret konsa. Non, talè nèg la pral chache lòt fanm deyò cheri. Konsa yo ye wi. Anplis, m deja kout deja pitit pou m al. Li anndan kay la, li wè l anndan kay la, li p ap janm di w al nan gym. Men, l ap siveye ti sexy deyò a. Ou pa konprann? Fò w rele apre tèt ou, Non, non, m ap degaje m rele apre kò m pitit. De tout fason, kriz pral kòmanse fèt paske mwen m pral nan gym 3 fwa pa semèn cheri. Wi, wi. Antouka, Alò limenna papa. Ki bò sa cheri? Espesyal. Espesyal, se sa. ti valiz, yo enpe, ou kenbe yo konsa. Sa bèl. 15 pyas. Ok. Bon, ann al gade bagay pye yo, cheri. Ann al wè bagay. Bagay pye yo la bon. Soulye la bon. Sa yo pou mwen. On 8 wi. On 8, m pral eseye sa pou mwen. Sa w wè sa? Men on grenn wi m wè. On 8 la wi. Ba wè. Ba lòt bèl non yo. Bèl. Wi, li tèlman konfòtab. Ba wè. Li pa chè, li dous. Bon pou mwen. Sa gwo gwo. Se gwo, hein? Oh, mezanmi. Pa blag. Fò m retounen ankò, mwen. Fò m retounen.